Kijan nou ye? Nan moman sa la, m vin pale nou de Roody Roodboy. Nan moman ki se twazyèm atis ki fè 1 milyon followers sou Instagram. E li se premye gason maskilen tou ki fè 1 milyon sou paj Instagram li nan follower. Se premye gason. Se Fantom ki t ap premye, yo vòlè paj Fantom nan, yo pirate l pandan plizyè fwa. Fantom pa t ka rive premye ankò. Akoz de sa, Roody pran l nan men l. E pou live Roody Roodboy te fè a tou, li fè 1 milyon view sou Facebook. 1 milyon, byen rapid, nan 2 jou l fè 1 milyon view sou YouTube. Ou ka wè sa, Roody te jwe an 3 pèsòn, li te jwe an Zoom pou 100 dola ameriken, e l te jwe sou YouTube, tout moun te ka wè l piblikman gratis, e l te jwe tou sou Instagram sou paj Carel Pèd la. Jiska prezan la nou sou paj Roody Roodboy la. Sa se te apre live ki t ap felisite atis la. Ok. Apre lè atis la te fin live nòmal. Live nimewo 1 nan tout live apre Fantom. Apre Fantom ki an dezyèm pozisyon. La, sa se Pim News ki te felisite Roody Roodboy, ki te di Roody Roodboy gen 1 milyon followers sou paj Instagram li. Roody Roodboy fè 50.300 K nan an dirèk moun ki t ap gade l sou Facebook. Sou Facebook, se Roody Roodboy ki nimewo 1 nan moun ki gen plis moun ki t ap gade l an dirèk. Apre sou Instagram, se te Fantom ki te genyen 25 mil. Pa gen moun ki ko ka depase l. Fantom mèt Instagram nan, Roody mèt Facebook la. Gon atis ki reponn ki se gen yon magazin ki bay twazyèm atis nan MIL la ki te arive genyen 1 milyon abòne. Franco Love te felisite Roody Roodboy, li di kòmsi la DJ Roger te nan spektak la yè swa tou, l al tire pwen sou Roger. Roger menm reponn gen moun ki rayi w paske ou pa janm kè de sa yo di w. Fè sa w gen pou fè. T ap tire pwen sou Franco Love pandan Franco Love te felisite Roody. Apre gon moun ki te di gen Wendyy, gen Roody, pa konpare nèg sa yo nan moun nan echèl mic la. Mwen sèl sa m ka di, pa konpare 2 nèg sa yo. Roody Roodboy se yon atis varyete ki gen plis moun dèyè l, Wendyy se yon rapè, Wendyy pa cho jan n panse l cho a vrèman. Tout moun ap tann yon repons de Wendyy paske te gen yon pwoblèm ki te pase ant li menm ak Chichi, fanmi Chichi t ap manje Wendyy avèk Chichi tou. Sa koz tout moun ap tann li menm yon repons de Wendyy. E sa k fè w ka wè, yon pòs Wendyy fè, li fè 13 milyon, 13 mil kòmantè, tout moun ap kòmante anba pòs la. Sa vle di, pòs la fè hit ke mizik Chichi fè ki gen 1 milyon view sou YouTube la. Men pa konpare yo. Si Wendyy pa t gen pwoblèm sa, l t ap fè yon live, li pa t ka depase ni Roody Roodboy, ni Fantom. Paske Wendyy pa cho jan n panse l cho a vrèman. Apre yon lòt di, gen Wendyy, gen Roody, pa konpare yo ankò. Ah, bagay sa yo pa konpare yo. Live aswè a, se li ki te vrè live la. My nigga Roody Roodboy. Congratulations bro. Sa se te Jabi Rock Fam ki te fè pòs sa, ki t ap tire pwen sou Rutshelle.